Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè wap gade videyo sa e ki kote wap gade videyo a. Nou menm ki gentan nan fanmi an deja, nou konn sa l ye deja. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, m envite w fè sa kounye a. Nou konn sa l ye deja, se ribrik 100 pou 100 verite ki antre lakay nou. Cho pa w la, cho pa ka ret tann nan, cho moman, cho k ap domine aktyèlman la. Ou menm ki abòne avèk chanèl la, m di w byenvini. E ou menm ki poko fè l tou, pase fè sa kounye a. Envite zanmi w, fanmi w abòne avèk chanèl la, konsa m ap ba nou plis travay toujou. M ap. Hello hello mes amours, nou konn sa l ye deja, se cho moman ki ateri lakay nou la. Cho k ap domine a, cho ki cho kou vè lanp lan, ki pa lòt ke 100 pou 100 verite, ki ateri anndan kay fan yo, li enstale l san l pa mande pèmisyon. Nou konnen m toujou di nou ke lè m ateri lakay nou, se lòt bagay, se yon lòt cho, se yon lòt jan m jere bagay yo, e m pa pote lòt bagay pou nou ke 100 pou 100 verite. Jan m toujou pwomèt nou an e jan m toujou fè efò pou m kenbe pwomès mwen an, jodi a mwen vin pale nou de yon bout tonton atis ke m konnen nou renmen anpil e nou apresye anpil pou travay ke l ap fè sou YouTube lan e devouman ke l genyen. Pou talan li genyen tou e jan atis la jwe, jan l mache, jan l pale, m konnen fan yo renmen l anpil, anpil, anpil. Bout atis sa m pote pou nou nan kay lan jodi an la li pa lòt ke Adams Odigé, ke anpil nan nou konnen sou non Adamo Nèg Bòy la. M konnen depi m di Nèg Bòy la tout moun gentan wè de kiyès m ap pale. Jodi an nou pral dekouvri ansanm bebe m yo, kiyès Adamo ye? Ki kote li soti? Ki kote li te lekòl? Ki kote li te kòmanse nan sinema? E ki stati santimantal Adamo. Mezanmi nap vanse janm toujou di la 100 pou 100 verite se pale m te pwomèt map pale ebyen m vin pale e m pap pale lòt bagay ke 100 pou 100 verite donk si yon moun gen pwoblèm a 100 pou 100 verite mwen vrèman dezole paske l pap ka pase nan cho sa ki se 100 pou 100 verite. Pou m kòmanse map fè nou konnen ke Adamo fèt le 5 avril 2001. Kidonk, Adamo genyen sèlman 18 lane. Adamo fèt Latibonit, yon kote ki rele Dedin. Men l ap viv Pòtoprens avèk kouzen l e kouzin li. Jan m toujou di nou an, Trankil se kouzen l, MK se kouzen l, Sisi se kouzin li, donk se la fami. M rete kwè nou pap sezi pou sa, nou pap etone, puiske m te gentan pale de sa deja nan ribrik pa MK, m te fè nou konnen Adamo se ti kouzen l. Donk n ap vanse. Se ansanm avèk staf sa yo ke li ap viv menm kote la nan ti tè Pòtoprens lan. Manman Adamo rele Aldwin Theligène e papa l rele Exavier Odigé. Manman l pa la se byen domaj, nou p ap di adye men paske manman l pa mouri gras a Dye li la toujou, men manman l p ap viv menm kote ansanm avèk li e ensi ke papa l tou. Donk, absans moun sa yo menm lè m konnen ke y ap manke l anpil men m swete ke avèk telefòn gen anpil kominikasyon ki kapab fèt, gen mwayen de kominikasyon sa yo, entènèt tou, M panse ke y ap soulaje e y ap kenbe kè pou jiskaske Bondye vle yo wè. Manman Adamo genyen sèlman li menm mezanmi, yon sèl grenn je a manman genyen. Papa Adamo li menm genyen 3 pitit an total, Adamo plis 2 lòt ankò. E Adamo se dènye pitit papa l. Donk nou pa ka di se dènye pitit manman l paske nou pa konn si manman p ap fè ankò. Men pou le moman se li menm ki premye, se li ki dènye pitit manman l paske manman l se sèlman li menm li genyen. N ap vanse, m pa ka di nou kote Adamo te lekòl piske li toujou lekòl toujou men m ap di nou kote li lekòl jiskaprezan. Adamo lekòl Les Normaliens Réunis, l ap fè filo. Donk nou konn kisa l ye deja, byen ke peyi a pran yon poz la, li mete tout timoun yo sou poz, yo pa ka al lekòl men Adamo ap fè filo Les Normaliens. Donk jan m toujou di nou an, atis nou yo gen bagay. Se pale m te pwomèt, ebyen se pale m ap pale. E m p ap pale lòt bagay ke 100 pou 100 verite. Jiskaprezan m kapab di m ap byen pale. Adamo kòmanse nan sinema depi an 2015, nan yon fim ki rele Vicky. Lè sa a li te Latibonit toujou, Dedin. Li te nan Snipe Production e an 2016, li kòmanse ap filme. An 2017, li fè premye reyalizasyon li, se te pou Je Retien, yon pwodiksyon oubyen yon staff m kapab di ki te konn fè afè sinema ki te rele Je Retien. M rete kwè gen anpil nan nou ki te konnen staff sa yo. Men kounya la an 2019 lan la, li se dezyèm kameramann. Mezanmi tande byen sa map di nou an. Lè m di nou atis yo gen bagay, yo gen bagay. Lè nap gade feyton banm ma baw, nap gade relasyon mari e fanm, nap di mesye a tripotay, se pa sèl tripotay sèlman li fè, se pa sèl pale aprè sa pou lap di trankil. Ou sonje m di w piga w al di sa, se pa sa sèlman l fè mezanmi, men li gen anpil lòt bagay nan sèvo a, se piti l piti, li pa pitimi. Kidonk si w monte mal, w ap pran move so. Atis atis la se dezyèm kameramann li ye nan MK Motion. MK Motion nou konnen k ap domine sou YouTube lan, m toujou di l e m p ap janm bouke di l, k ap domine sou YouTube lan la, MK se kouzen Adamo e Adamo se dezyèm kameramann li ye nan staff lan ki se MK Agency e MK Motion. Adamo se yon reyalizatè tou mezanmi, pou moun ki pat konnen yo, atis lan filme l, reyalize l, fè tout sa yo, li se yon aktè, Li son grafis, li son fotograf. Kidonk mezanmi, atis mwen yo pa jan n panse a. Atis lan gen bagay. Jan m di nou an, se piti l piti, men li pa pitimi. Pou m fè nou konnen mezanmi, m rive nan ti pati ke nou tout ap ret tann nan, m konnen nou enpasyan, enpasyant la pou nou tande sa m pral di ki se ki pati li ye mezanmi, nou konn sa li deja. Pati santimantal Adamo. M konnen gen anpil nan nou ki pa ka ret tann ti pati sa, paske m konnen gen anpil nan nou se li ki enpòtan pou nou. Donk, m ap fè nou konnen ke ti pati sa n ap ret tann nan, mwen menm tou m ap ret tann li, e m rive ladan l, nou mèt kòmanse kontan. M ap fè nou konnen Adamo pa marye, Adamo pa fiyanse, Adamo pa gen pitit, men mezanmi Adamo genyen mennaj. Donk, ti pitit la, se pa yon timoun li ye, oke. Li gen 18 an, sa vle di li granmoun e l majè. M renmen sa gason m. Adamo gen mennaj mezanmi, pou moun ki te bezwen konnen eske l gen mennaj, eske l poko nan tifi, wi jènjan nan tifi e li gen mennaj. Donk moun ki t ap prepare pou depoze CV yo, humm, m pa ka di anyen nan sa. Mwen menm se pale m te pwomèt, mwen pale. E m pa pale lòt bagay ke 100 pou 100 verite. Donk m ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki te prete m atansyon yo, ki te gade videyo avèk anpil swen e ki konprann sa ke m di yo. Ou menm ki renmen videyo a e ki toujou vle ankouraje m pou m travay plis toujou, pa bliye kite yon like pou mwen, kòmante epi ede m pataje avèk zanmi w e fanmi w pou plis moun kapab wè videyo a e ede m rive avèk chanèl lan kote ke m dwe rive a. Ede m grandi chanèl la plis chak jou konsa nou pap regrèt. E nou menm tou ki renmen atis nou an Adamo pa ezite pase bal love lan sou chanèl pal lan ki se Adams Odige nou pap regrèt reyalizatè pa nou an, aktè pa nou an, grafis pa nou an, fotograf pa nou an, ti tripotay nan relasyon mari e fanm nou an kap fè nou ri tout jounen an, nèg bòy la, nèg McDonald la. Pa bliye pase bal love lan. E map fè nou konnen tou, aktyèlman la se nan MK Motion lap frape antanke yon gran tonton aktè, li jwe nan Banm ma baw, Relasyon mari e fanm, anpil lòt ti bagay ankò, ret branche avèl sou chanèl li a nou pap regrèt. Au revoir, à la prochaine. Ret pran. travay toujou. M ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki te pran le swen pou te gade videyo a e ki te ede m pataje link lan. Kontinye, travay la poko fini e gen plis bagay dèyè toujou. Ede m pataje link yo avèk zanmi w, fanmi w epi envite zanmi w vin abòne ak chanèl la. Ret fokis pou yon lòt videyo. Tchao!